Sa k nève m nan, devan m nan la, ou rale yon ti vakabon, epi w di m konsa ou prè a tou pou mwen, m sesi, zam rale m pase w dèyè pou m mouri pou ou. Epi w gen odas, ou gen kouraj ou wè m la w ap pran lang avèk yon ti vakabon nan figi m nan la. Pa janm di bagay sa ankò. Cheri ou pa t ap kisa, rizyèz, ou still ap plede? Epi ban m di w Patricia, wè gen moun k ap pase la? Pou bagay la pa rive nan zòrèy manman w avan, a 3 zè edmi, m ba w randevou lakay mwen. M ap bat ou pou sa w fè pandan m pa la, m ap bat ou pou sa m sot wè la, e m ap bat ou pou sa w pral fè. E depi w anreta, m ap rache tout grenn dan nan djòl ou. Li Domine m s on pwojè ki mete an relyèf lavi yon demwazèl ki leve anndan legliz, ki grandi anndan legliz, men li pa wè a ki santiman, a ki vizaj li pral parèt devan manman l pou l di l ke li pa gen feeling pou gason. Contrairement à l'article 282 du code pénal haïtien, pwojè sa pa fèt pou timoun, koz nou pa fè l nan entansyon pou n ensite jèn yo à la débauche. Au contraire, pour reprendre une belle formule de Jean-Baptiste Sainteuil, castigat renendum mores est, c'est-à-dire on corrige les mœurs en riant. Si w bliye non m, rele menm ka. Ay!